Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè wap gade videyo sa. Jodi an nou vin pale ou de yon seri de moun ke ou konn ap gade nan sosyete nou an. Le pli souvan, moun nan konn fèt li dwatye, le pli souvan li konn fèt li goche. Men an jeneral, ki rezon ki fè yon moun goche? Poukisa nou fèt goche oubyen dwatye? Ou te ka panse lefè ke ou goche oubyen ou dwatye se yon bagay ki detèmine nan panse ou. Anfèt, se pa sa ditou. Si teyori ki etabli lapawòl e fason pou yon moun kontwole langaj li fèt dans l'hémisphère gauche du cerveau, ebyen se menm pati sa ki kontwole men w yo. Syantifik yo te panse se te sèvo nou ki te gen orijin preferans nou pou nou goche oubyen dwatye. Men apre yon etid ki te fèt e ki te pibliye dans la revue eLife e mennen par yon ekip chèchè de la Ruhr University Bochum, yo demontre ke lefè ke yon moun goche oubyen dwatye pa jwenn orijin li nan sèvo an, men dans la moelle épinière. An nou di, o dizuityèm e diznevyèm syèk, yo te vrèman diskrimine goche yo, jiskaske yo te menm arive pèsekite yo. Yon moun ki te ekri avèk men goch li nan peryòd sa a, yo te gade l trè mal, yo te menm prè pou yo fè l sibi lamò. Vwala, m ap envite w pran ti chèz ba w, kage byen kage, nou pral prezante w 6 bagay ke ou pa t konnen de yon moun ki goche. Jis avan ke nou kòmanse avèk kontni an, n ap envite w abòne avèk chanèl la mezanmi, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Nimewo 1, Goche yo toujou gen yon sans atistik ki plis devlope pa rapò avèk dwatye yo. Nimewo 2, Goche yo toujou distenge nan zafè spò, tankou tenis, eskrim, basbòl e natasyon. Nimewo 3, 35 pousan nan moun goche yo itilize souri òdinatè yo avèk men dwat. Nimewo 4, Goche yo fè pi piti kòb ke dwatye yo. Antouka, sa plis fèt Ozetazini. Nimewo 5, Goche yo viv an mwayèn 9 an mwens ke dwatye yo. Sa se yon bagay ke nou te kapab inyore, men goche yo viv le pli souvan pi piti tan ke dwatye yo. Nimewo 6, Goche yo plis konprann moun. Yo gen yon gran rekonesans de diferans yo. Se nan optik sa a, yo gen jounen mondyal yo ki se 9 out. E jounen sa li kòmanse depi 9 out 1976. Kidonk, chak ane, depi 9 out rive, se toujou jounen mondyal dè goche. Mezanmi, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te genyen pou ou, de bagay ke ou te kapab konn wè chak jou men ou te konn inyore. Jodi an nou prezante w 6 bagay ke ou pat konnen de goche, oubyen ou te konnen men ou te inyore, ou pat bay sa twòp enpòtans. Vwala, ou ap kite yon like si kontni an li te enteresan, ou va kite yon kòmantè pou di nou kisa ou pa renmen oubyen sa w panse. Vwala ke w va pataje l pou nou avèk zanmi w pou plis moun ki pat konnen va konnen chanèl la e nou va pote plis enfòmasyon. Se konsa w kapab ede nou. Deja mèsi. Randevou pou yon pwochen videyo.